Bonswa distribitè Enfo Lagrandans, bonswa RTFS. N ap salye tout entènot nou yo k ap swiv live la. Ebyen, jodi a se avèk anpil chalè, anpil kè kontan, malgre nous sommes dans une situation extrêmement difficile dans ce pays, sa pa anpeche ke a chak fwa ke nou rive nan dat istorik yo pou nou make yo, sitou au niveau de la Cité des Poètes, plus précisément dans le département de la Grand'Anse, m panse ke se avèk anpil chalè, avèk anpil anthousiasme, kòm ou kapab remake sa sou vizaj anpil jèn, petèt ki te anvi viv, ki pa Leta ayisyen oubyen gouvènman ayisyen an pa ba yo posibilite. M panse dòdinèman se avèk toujou anthousiasme, avèk anpil plezi, avèk anpil kè kontan ke nou toujou viv moman sa. E sitou n ap fete 220èm anivèsè fèt drapo a, e kote ke nou te konnen ke se nan Akayè. Malerezman, pou rezon ou yn otre, ke le gouvernement haïtien dirije pa Doktè Ariel Henry chwazi al fè l dans le Nord, je sais pas la raison exactement, men ankò yn fwa, konparativman avèk lane dènyè, se nètman diferan. Lane dènyè te gen plis lekòl ki te la, epi te gen plis anvi, te gen plis angouman konparativman avèk ane sa. Men ou menm etanke reskonsab, nou konnen ke ou menm tou se yon jounalis, di nou non, kisa ki pouse ke fèt drapo a de jou an jou ap pèdi valè li anndan peyi Dayiti? Bon, jeneralman, lè w ap viv nan yon sitiyasyon dezastrez, lè w ap viv nan yon sitiyasyon ki difisil, sitou gen pwoblèm ensekirite, nous avons des leaders, des responsables, des dirigeants corrompus et également corrupteurs, ebyen, nòmalman, nou wè se enpinite ki renye. Ebyen, jodi a, li nòmal paske la plus grande crise que le pays traverse en ce moment là, c'est une crise de moralité. Ebyen, li nòmal jodi a la, paske nous avons des hommes incapables, incompétents, et ki ap administre, ki ap dirije peyi a, kòm souvan nou di, le pays n'est pas dirigé, n'est pas administré, men li nòmal ke a chak fwa ke ou rive lan dat istorik sa yo, pou ke wè nan peyi ap degrade. Paske jodi a la, nou p ap bay tèt nou manti, e petèt si yon moun ap viv dan lidyokrasi, dan linyorans, nou kapab konprann sa. Men jodi a, li nòmal e pou ke nou wè ke chak valè nou yo ap degrade de tanzawot, e egalman tou, yon pèp ki pa respekte kilti l, yon pèp ki pa respekte tradisyon l, li nòmal ke pou sispann egziste. Ebyen, jodi a, li nòmal pou ke wè, sosyete ap degringole, sosyete ap desann chak jou, paske valè moral nou yo sont en train de disparaître. Jiska prezan, ou satisfè de koulè drapo a, ble wouj la? Bon, jeneralman, mwen menm, se yon ansanm de kesyon nou menm, o nivo de la près, antanke sitwayen, antanke moun k ap fè rechèch, nou toujou ap poze. Èske nou kapab di nou satisfè ou pa? Kòm se li menm yo ba nou se yon leve trape, nou di se kòm si se yon konvansyon li ye, nou leve nou jwenn yo di n men jeneralman, si n ap fè istwa, nou raple n ke Anperè Jean Jacques Dessalines, li menm ki te batay pou te ba nou endepandans, apre endepandans li, li te vini, li pa t vini ak lòt bagay, apre batay de Vètyè, ebyen yo te antann yo pou yo te al Akayè, pou yo te reyini ansanm, pou ke yo te dote peyi a yon drapo ki se nwa e wouj. Jodi a ke, apre sa, nou wè detanzantan yo ap transfòme drapo a, detanzantan gen yon chanjman ki fèt nan drapo a. Malerezman, mwen menm, antanke, m kapab di, Desalinyen, m pa satisfè, m pa dakò tou, paske jodi a pou m ta satisfè, pou m ta wè yon drapo nwa e wouj k ap ise, lè sa m t ap santi ke m fyè antanke Ayisyen, antanke moun ki te batay pou te bay peyi a endepandans. Jiska prezan, m kapab di nan menm liy ansanm avèk Moïse Jean Charles. Non, jeneralman, bon, se pa yon kesyon de Moïse Jean Charles, se pa yon kesyon de pati pitit Desalin, men c'est une question de principe et d'ordre. An nou pran pa egzanp la, depi Etazini avèk le père de l'indépendance des États-Unis, nou konnen George Washington. Èske drapo Etazini an janm chanje? Lè n pran Kiben yo avèk Fidel Castro, avèk lè Castro, Che Guevara ki te bay Lamerik Latin endepandans li pa rapò ansanm dotre peyi kolonyalis, ebyen, èske Kiba janm chanje drapo? Èske Repiblik Dominikèn janm chanje drapo? Èske Lafrans janm chanje drapo apre la batay de 1789? Èske gen anyen ki janm fèt lan sa? Mentenan, jodi a, m panse ke li enpòtan nou menm antanke Ayisyen, antanke moun k ap ansenye timoun, moun k ap fè edikasyon, pou ke nou fè yo konprann ke Anperè Jean Jacques Dessalines, nou di se li menm ki te anperè, se li menm ki te mennen batay la, paske apre Toussaint Louverture, apre yo fin depòte Toussaint Louverture an Frans, li pral mouri Fort de Jour, ebyen nou konnen ke moun ki pral pran mayèt la se Dessalines. Ebyen Dessalines goumen li ba nou endepandans, ebyen apre sa yo te chita 17 me pou rive 18 me 1803 a Lakayè pou ke yo te pran madam sa ki te soti Leyogàn, madam Catherine Faux, pou te ba nou koulè drapo nwa e wouj la. Jodi a ke avèk, aprè tout rechèch mwen fè, mwen m santi ke mwen menm antanke Ayisyen, mwen pa fyè jodi a la pou ke m ap selebre drapo nwa e wouj, nwa e ble, pou ke m pa wè se drapo nwa e wouj la ki. Bon, e n kapab di, adoptasyon drapo a, li fèt se te 7 fevriye 1986 ke yo asepte ansanm avèk koulè drapo sa. Men jounen jodi a la, nou nan 220èm anivèsè nou. E apre konbyen tan, oubyen konbyen jou ankò ke ou menm ou ta anvi wè drapo a li menm ta retounen koulè nwa e wouj la? Kòm a si byen di, ki batay ke nou pral kapab fè pou sa? Kòm a si byen di un grand. Je vais parler exactement de l'ancien ministre Marc Bazin. Un peuple sans mémoire, un peuple sans culture est un peuple sans futur. Jodi a, pi gwo pwoblèm ke peyi a gen la, sou le plan spirituel, nou gen 2 egregò k ap goumen. Paske jeneralman ou pa konn si sou Lejip, sou anpi Desalin ke peyi a ap dirije, ou pa konn si se sou anpi Petyon l ap dirije. Sa di 2 egregò sa, 2 egregò sa yo k ap batay ki pèmèt ke peyi a twouve l nan sitiyasyon jounen jodi a la. An nou pran yon egzanp ki klè. Avan 86, èske peyi a pa t ap viv byen? Èske tout Ayisyen pa t santi ke yo te fyè? Aujourd'hui, ce que nous sommes en train de rechercher, nous sommes en train de rechercher, nous sommes en train de rechercher la restauration d'être haïtien. La restauration, la fierté d'être haïtien, la fierté haïtienne. Menm jan souvan nou toujou di sa, n ap rechèche la fierté grandhanslaise. Paske pa bliye ke lè nou pale de Cité des Poètes, sa vle di, il fut un temps Grandans te bastion des intellectuels. Aujourd'hui, èske konbyen Etzer Vilain, konbyen Emile Roumer, konbyen Edmond Laforêt? Jodi a se tout batay sa pou nou mennen, m panse ke se pa yon batay ki kapab fèt au jour le jour, se yon batay de longue haleine pou ke nou transfòme peyi sa, pou ke nou chanje peyi sa. Se menm jan m te di w, jodi a m t ap fyè si m te wè se yon drapo nwa e wouj ki te ise la. M t ap fyè paske m t ap pa ka pale de Desalin. Jodi a, si nou pa viv dans l'ignorance, dans l'idiocratie, est-ce qu'on peut parler de Dessalines tant que nou pa wè yon drapo nwa e wouj ki ise la? Bon, e. Jodi a la, depi apre 86, yo mennen yon batay, vini avèk demokrasi, vini avèk yon ansanm de bagay ki fè nou pèdi la valè ayisyèn. Bon, e mesye Montina, e nou konnen dat e 18 me pa bò isit, te gon gwo mesye ki te toujou ap travay, toujou milite pou li, se Senflè. Ki mesaj w ap voye ansanm avèk Jeremyen, bon, di mwens Grandans 16 ki ap swiv live la? Jodi a, souvent on dirait que la reconnaissance c'est une lâcheté. Non, pour moi, la reconnaissance n'est pas une lâcheté. La reconnaissance, la reconnaissance, c'est une reconnaissance de mentalité. C'est une reconnaissance de mémoire. Sa di ke, jodi a, m pa ka vin la pou m pa wè foto Jean Saint-Fleur ta pwojte la, mezanmi. Men, m ap mande, où sont passées nos valeurs morales dans ce pays? Jodi a la, nan Pak Sen Lwi, m ta dwe premye bagay ki ta di m bonjou la depi a la pòte a la, se yon imaj Jean Saint-Fleur. Jodi a la, m panse ke la, nou pa ka nan yon kesyon la reconnaissance c'est une lâcheté. La reconnaissance, la reconnaissance, c'est un esprit, c'est un état d'esprit, c'est un état d'âme. Jodi a, m panse ke jan ke nou ap selebre Toussaint Louverture, jan ke n ap selebre Dessalines, jan ke n ap selebre drapo a, li enpòtan jodi a la, nou ta gon grenn moun pou n ta selebre o nivo di depatman de la Grandans, o nivo de la vil de Jérémie, li pa lòt ke Jean Saint-Fleur. Dakò Montina, nou te kontan fè ti pale sa avè w. Mèsi, mesye. Si gon mesaj ou t ap voye bay popilasyon ayisyèn nan, nan moman sa, nan gran jou espesyal sa, kisa l t ap ye? E moman ke mwen ta, mesaj ke m ta lanse bay popilasyon ayisyèn nan, li pa t ap lòt ke se espri de konvivyalite, espri de viv ansanm lan. Paske se sa nou pèdi. Nou pèdi espri de konvivyalite, nou pèdi espri de viv ansanm. M panse ke li enpòtan jodi a la pou ke nou retounen nan dantan nou, pou ke nou retounen nan rasin nou, pou ke nou aprann respekte kilti nou, pou ke nou retounen nan rasin nou, pou ke nou retounen kote nou te soti an Afrik la, pou ke si nou vle reve yon lòt peyi. Si nou vle reve yon lòt peyi, nou gen yon grenn bagay pou nou fè, se viv ansanm, viv ansanm, aprann padone. Kòm a si byen di, m ap tèmine avèk yon modèl pou mwen ki se Nelson Mandela. Après avoir passé environ 27 ans en prison, moun ki te mete l nan prizon an, Frédéric Leclerc, li vini, li ba l premye minis apre 27 an prizon. Li sòti nan prizon, li vin prezidan an Afrik. Ebyen li te di, savoir pardonner pour vivre ensemble. Celui qui risque de pardonner risque de couper le pont qu'il doit traverser. Aujourd'hui, m panse ke meyè bagay pou n ap di pèp ayisyen an, se mete tèt nou ansanm pou nou devlope peyi sa, paske pa gon mesi k ap vini pou devlope peyi sa, Etazini p ap vin devlope peyi sa, e Lafrans p ap vin devlope peyi sa, men Ayisyen, menm jan te gon prezidan Lèzetazini ki te di, Les Amériques aux Américains, aujourd'hui nou dwe konnen ke lè Ayiti aux Haïtiens. Viv, viv, viv Ayiti, viv yon nouvèl jenerasyon, viv yon nouvèl klas politik. Mèsi mesye.